What's up my people? Ou konn sa li ye deja, se Fann Fafa de la Fab sou tout rezo sosyo yo. Si w vle vizite m sou Instagram, ou ka jis klike Fann Fafa de la Fab, Facebook, menm bagay lan, Fann Fafa de la Fab. Pa bliye! Se moun pa w la, se moun ke w renmen anpil la, e li renmen w anpil tou. Jan m di n lan, m renmen nou anpil mezanmi, e m di nou anpil, jodi an m vin la pou m vin di nou anpil mèsi pou tout sipò ke n ap ban mwen. San nou menm, m pa ka jwenn, m pa ka fè travay la. San sipò nou, m pa ka fè travay la. M di nou mèsi anpil pou tout sipò ke n ap ban mwen, e pou sipò n ap kontinye ban mwen, pou love ke nou moutre m, mwen pa t espere sa, ok. Bon, nou moutre m anpil love, nou ban m anpil love, anpil sipò, anpil atansyon, mwen apresye sa. M vle fè nou konnen ke sipò nou, atansyon nou konte pou mwen, paske m renmen sa anpil, mwen apresye sa. Ok guys, so, kontinye ban m sipò an, envite yon lòt moun, pataje videyo pou mwen, envite yon lòt moun pou subscribe avèk chanèl, pou abòne avèk chanèl lan, epi kontinye kite kòmantè nou, kontinye ban m like lan, epi pou tout bagay pou m ka pote plis videyo toujou, paske tank nou moutre m nou renmen m, tank nou moutre m ke nou apresye videyo yo, nou sipòte m, se tank m ap gen kouraj, m ap gen anvi, m ap gen yon gou, m ap gen yon anvi pou m ka fè videyo. So guys, kontinye ban m love la jan n ap ban mwen lan, paske m renmen sa, m apresye sa anpil. Nou konn sa li ye deja, Fann Fafa de la Fab sou tout rezo sosyo, e pa bliye pase nan store a nan fabiola.com/store, aka Zero Hate Item. Si w ta bezwen yon bagay an patikilye, pa gen lan store an, ou wè pa gen lan store an, ta bezwen li, ou ka jis kontakte m, email mwen nan zerohatestore123@gmail.com, zerohatestore123@gmail.com. Se sou kont, se sou email sa w ap jwenn mwen, epi mwen menm m ap reponn ou sou yon jou oubyen sou 2 jou pou m di w èske m ap ka jwenn sa w mande m nan, oubyen si m p ap ka jwenn li. So guys, kontinye ban m sipò an, tcheke store a, fabiola.com/store, kontinye abòne a chanèl lan, envite yon lòt moun abòne, vizite m sou Facebook, e sou Facebook, sou Instagram, fabiola.com/store, se la w ap jwenn tout pwodui Se la w ap jwenn tout sa w gen bezwen, w ap jwenn bijou, w ap jwenn bijou pou gason, bijou pou fi, mont fi, e mont gason. W ap jwenn rad fi, w ap jwenn t-shirt Zero Hate Item pou gason, e mayo Zero Hate Item pou gason. Se la w ap jwenn tout bagay. So pase vizite m jodi an pou w ka kontinye ban m sipò a. M renmen nou anpil, pa bliye sa. Pase yon bon semèn. Yon bon weekend tou. M pa konnen, youn nan yo. Ok guys, n ap wè ankò. Kontinye rete, paske gen lòt pi bèl videyo k ap vini toujou. Se pou sa m la. Se pou sa n ap ban m love la, so se pou m ban nou love lan back. Mèsi anpil. Bye bye. Mèsi anpil tout moun. Bye. Hey guys, pase tcheke video m yo jodi an, YouTube channel mwen Fann Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen sou Facebook. So m pa ka tann pou mwen al ban m love lan. Thank you so much. Subscribe and share.